Voilà, mesdames, messieurs, bonsoir et bienvenue sur baskonpa.com. Nou gen sanse yonn nan nimewo 1 festival yo ki se Independence Fest, se Gérald Calico. Zanmi nou, Gérald, bonsoir brother, kòman nou ye? Bon, mèsi, m pa kwè m bezwen di w non. Monchè, malerezman nou oblije ri sa ki fèt la. Gérald menn, se si, se imen nou ye menn. Lè m rantre la talè a, depi nan wout la y ap di m festival la, lapli a sanse kraze l, lapli a fè tout jounen ap tonbe. E kòmanse te fè yon ti rete vè zòn 5, 6 è yo. E aprè repedale ankò. Lè w gade anndan an menn, an nou evalye, si n ap fè yon, si n ap, si nou sanse ap bay yon chif grosso modo, se ke anndan la a ka gen anviwon 300 a 400 moun. Ou panse gen tou sa? Nou gen plis ke sa. Nou gen plis ke sa. So, kòman w santi w menn? Lè w te expect anviwon, m gen enpresyon, anviwon 10 000 moun. Bon, gen moun ki te di m festival la t ap fè 10 000 moun. Ok. E kòmsi se yon nouvo eksperyans, epi pak la nouvo, epi bon, dat la te pi bon ke janvye a. Ok. Epi jan yo te santi vibe la deyò. Ok. Bon, mwen menm, m se yon nèg ki trè konsèvatif. Ok. Kòmsi m pa t janm panse 10 000. M te toujou panse ke si m fè 5, 6, 7, 8 000 moun, m t ap trè kontan. Egal lòt ane nou te ka expect 10, 12. Ok. Wè. Tankou kounye a, mwen menm m witness sa, e ke lè moun yo antre la, yon seri de moun ki di waw, yo renmen pak la. Ok. Mwen menm, m te vle ke pou moun yo vin fè konesans la avèk stadium nan, paske se premye event ayisyen k fèt la nan stadium nan, kote ke gen kote pou 2500 moun chita. Bon, sa m ap swiv, pa bliye sa w ap di. Avan m konn wè lòt stage, ke se festival Al la oswa lòt festival Stanley a ki te fèt dènyèman, stage la konn toujou deyò a la, men fwa sa m wè l anndan an la, ki diferans ki gen? M pa t chwazi pou m fè l deyò a, m te chwazi pou m fè l anndan stadium nan. Ok, kote moun ka chita nòmalman. Kote moun ka chita. Bon, ou konn sa k pase, paske w pa t vin bonè, nou bay match la nan scoreboard la la. So match la t ap bay anndan an la? Yes. Ok. So, mwen menm, m te panse si m te fè yon bon eksperyans ane sa, ane pwochèn, li t ap mye. Paske m si ke moun ki vin la yo, yo fè konesans ak pak la, epi yo pral di moun kisa yo wè. Bon, ann baze sou jodi a, paske gen anpil moun m gen enpresyon ki gentan ale, e m panse ke moun sa yo tou yo pral di zanmi yo ki eksperyans yo fè, paske, bon, malgre se yon move eksperyans avèk lapli a, men gen moun ki enjoy yo ase byen la. E fò m byen di tout moun ke m dezole tou at the same time, paske, bon, m ap kouri di l o preyalab, paske m panse, bon, tout djaz yo p ap gentan jwe, paske lapli a reyèlman kraze pwogramasyon an, ou konprann? Wi, se sa. Epi, bon. Dayiti, fò n ta fè yon ti pale tou, wi. Dayiti fè yon pase dèyè w la. Bon, epi, moun sa yo pral di moun kijan pak la bèl, epi ki eksperyans yo fè. Jan m di a, bon, m panse se yon move eksperyans. Men Gérald, yonn nan concern m kwaze nan anpil moun ap pale, lefèt ke te gen yon bann djaz ki te pwograme pou jwe e rantre a te, rantre a deyò a 40 dola. Èske moun sa yo gen dwa mande yon petèt yon bagay back? Bon, yon sèl bagay m ka ba yo, si yo pral nan after party m ap fè demen an, e petèt si yo pwouve m ke yo te la, e m ka ba yo yon break, yon rediksyon pou li. Paske kite m di w, byen di, m depanse anpil kòb pou preparasyon festival sa. Bon, se malere ke lanati kòmsi fè l konsa, wè. E bon, m p ap ba w manti, anpil kòb ap pèdi. Men kòman w santi w menn? Anpil moun ap di kèt Gérald pa gen chans. Lè w gade bagay sa yo, èske w pa dekouraje menn? Lè yon bagay pase konsa menn? E kòb pou m pa gen ankò, e pou m lage. Se lè pa gen kòb menm. Menm jan m te ka fè l la, m gen 10 000 moun epi m t ap ri, m t ap kontan la, tout moun t ap mande m Gérald sa w gen, ou te ka, m te ka pa ka pale la, si m te fè 10 000 moun, paske m t ap kontan, ou konprann? Wi, se si. So, se menm, mwen m panse se yon faktè de chans. Kite m di w, tout mèkredi, jedi, m ap vin la vè zòn 2, 3 zè, m ap planifye la. Pa gen lapli, pa gen anyen. Pa gen lapli, m ap mande kèt mesye, èske m ap ka kòmanse festival la a 4 è? Paske m te planifye pou m kòmanse a 3 zè edmi. Epi jodi la, a 3 zè edmi jodi a, lapli ap tonbe san rete. Ou konprann? Tèt chaje, man. Yeah, e li kòmanse, e lapli a kòmanse yè. Ok. E kounye a n ap pale avè w la. Wi, pa gen lapli non la. Fò n di li anviwon 9 è, 9 è 30, 9 è 40. Gérald, nou sanse ap fini paske nou wè nèg pa fin twò fò, fò n kite w ale. Èske w gen yon dènye mo avèk tout moun k ap tande yo la nèt? Bon, e m ap just ekskize m devan tout moun, malgre se pa fòt mwen. E m p ap lage sa. M ap planifye ane pwochèn. Bon, gen moun ki di m ke dat sa a pa bon. E fò m chwazi yon lòt dat. Bon, m poko konn kisa m ap fè egzakteman. So ou panse ou ka rekonsidere dat la? E tout bagay posib. Non, m pa kwè m ap, m pa konn si m ap tounen an janvye. Paske gen de potansyèl kandida deyò a ki gentan chwazi janvye a pou se. Yo gentan chwazi janvye a menm? Yeah, yeah. Ok. But, m poko ap lage sa paske mizik se kè m, man. M renmen mizik amò. Ok. E jan w wè m ye la, e se pa paske sa a pa bon non. Se paske kòmsi m pa dòmi depi yè, kòmsi ki fè ke m parèt fatige konsa tout bagay sa. Ok. Men tout moun ka wè fatig la nan vizaj la wi. Wè, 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 wè. Se sa, Gérald, mèsi anpil brother epi bon sa m ka di w man, kenbe la, kouraj man. Pa gen pwoblèm man. Ok, mèsi. Mèsi. Alright.